la menm? Kòm m pa kanpe a, fò m voye ti mawozo k ap pase a, wi, m pa santi w menm non nèg. Mawozo, kote w pral jwenn mawozo sa menm? Oh la yo gen nan lari a, ou pa mal pou vann menm afè nou. Mawozo menm. Chache mawozo, w ap depi lè lekòl la. Lè mawozo m bezwen, moman sa m razè, m pa gen goud m razè. Sa k fè w pa al lekòl pito olye de sa? Chak jou kanpe fè po blanch, m pa wè anyen w an koze la. M san koze, m san koze. Pou le moman m san koze. M ap chache mawozo manman. Ou timoun de paran, m pa timoun de paran. Ou tande? Pito m te ou. Wè pou lage la m deyò ti mawozo, m bezwen lajan m nan pòch mwen. E sa w twouve nan bagay sa menm? Rantre ladan w ap wè sa m twouve. Sèlman my love fè respè w. Fè respè. A, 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 lè m gen lajan nan ou pa janm pap mande m. Ou konnen se pa nan manman mawozo m kase kou l. Sa m pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen, men si yo kidnape m, y ap kidnape w tou wi. Kòman? M te foure men nan pòch ou, sa yo, yo konn wè m kanpe la ansanm avè w. Mawozo. Bon, ou pa renmen pran kòb nan mawozo epi w ap pran lajan nan men m. E nan men mawozo m. Gason ayisyen pa sòt, tande my love, tout tan w ap fè kou, on lè y ap fè kou. Wè nan moman 2021 sa pa gen damou, se moun an moun. Ou jwenn li m tou pran l la. Ebyen konsa tou w ap mouri sèm. Ale, ale, m deplase, ale, ale, ale. Ebyen m ale papa, m ale. Al pran, al pran. Jesus. Hey, Timena, vin pale w. Mwen an prele la? Wi. M gade non. An pasan, bonswa. Sa k ap fèt cheri? M la wi. Waw, ou vrèman bèl menn. Mèsi. Waw, pa etone m non si w wè m di w sa cheri. Ou konnen m renmen w menn. Ou renmen m? Annik ou wè mwen pase w renmen m? Waw, cheri m p ap ba w manti. Ou se yon bèl ti fanm menn, ou bèl ti fanm cheri. Waw, poukisa tout bagay sa? Cheri. Ou sot ansanm avè w? Eskize m, m ap resevwa avè m. Alo? Sa k pase? Kisa? Kilè sa? Epi pou mwen, lè moman m pa gen goud nan men m la menm, m pral fè tout de mwayen pou m jwenn lajan m voye. Konbyen kòb menm? 5500, pou lè moman m pa gen goud nan men m. Dakò, m pral jere sa epi m ap di w pou m fè sa pou ou, dakò? Dakò, dakò cheri a, dakò. Wi. Eskize m wi. Pa de pwoblèm cheri, sa pa deranje m. M p ap ba w manti cheri. Ou vrèman waw. Bon mèsi, m pa ka rete kounya wè m gentan gen yon pwoblèm la ou wè ou gentan rele m pa ka rete jis m pral soti m pral chèche yon moun dakò? Cheri, men nou toujou gen pwoblèm. Oh bon m wè ou rele m ou di si m gen pwoblèm. Pa di m kanpe w la ou gen pwoblèm, ki pwoblèm ou genyen menm? M jis gen yon pwoblèm, kounye ou rele m pou m voye 5000 pèso ale Ayiti la. 5000 pèso? Wi. Pa gen pwoblèm, m ka jwenn ti kòb sa cheri, paske m renmen w. Vrèman? Anpil. Enben pa gen pwoblèm. Enben kòmanse jere m ni. Tanpri cheri, pran bizou m non. Non, kòmanse jere m ni dakò. Kòmanse jere m ni, ou wè m prese. Yon lòt fwa. Met nimewo m. Jere m anvan, aprè sa m ap mete l pou ou. Kado. Dakò, ban m wè. Dakò. Mete non sou. Mèsi bèl. Yon lòt fwa. Dakò cheri. Oh, gade kòman m rache kòb nan mawozo. Epi Bèlin ap pran pòz timoun legliz li. Pito m al chache bay kot Bèlin bay istwa sa. Fè lè li ta pran lari a menm jan avè m. Pil pou n pa nan diskisyon. Malgre w souvan koupab men m toujou ba w rezon. Malgre m sipliye w pou w te ka rete, men sa pa t anpeche w pou w pa t ale. M te ajenou nan pye w, men sa pa t anpeche. Goodbye, goodbye, bon vwayaj baby. Vin ban m sa w pote pou mwen an papa. W ap bezwen di m chita, m ap chita. Mwen se bèl w ap bèl manman, se klere w ap klere, bay yo bon lanmou. Se pa ou k ap fè tifi legliz. Oh, pa nan sa. W a jou te wè m nan te fè dèyè mawozo a. Jwenn yon mawozo, 5000 pèsonn kanpe. Pa di m. Ou pa tifi legliz ou a konnen. Eben mwen se legliz la m genyen, se li pou m pran. Se lekòl yo mete m ak legliz mwen m pa konnen ay kanpe sou twotwa pase veye mawozo k ap vini. Nan veye mawozo konsa y ap, depi w manje lajan chango fò w peye chango. Kote l ap rive mwen m peye chango? Ah bon. Chak jou sou twotwa l ap, on lè l p ap mande pou ale lakay li pou al pran lajan. Chak jou sou twotwa w ap kanpe. Anben, m prale, m ap pran lajan. Lajan pral dèyè. Ebyen moun sa se papa w oubyen frè w? M pa bezwen konnen. Annik yo mwen pase, non, m pran pòz m gen yon apèl, lajan tonbe. E pa mwen ki te mande, m pa t rete men nan pòch li. Ou pa t bezwen mande non. Ah. Men ou pa, moun nan ka wè nan yon nesesite. Bon. I ede w. Ah, si w te di sa, i pa t di w anyen, ou t ap di konsa nèg gwo gwo soulye, i di sesi sela. Non, se sa w t ap di si i pa t ba w li. I ba w li kounye a w twouve i mawozo. Kounye a m pa sou damou moman sa yo, m sou lajan. Dakò? M pa sou damou moman sa yo. Men sere pou mawozo sa, mawozo sa pa gen fanm. Paske medam yo pa jwe pou nèg a yo non. Medam yo pa jwe pou nèg a yo. Ki nèg? M te kenbe nèg yo. Oh oh. Ou te kenbe nèg yo. Anben pa prezante m pa w la pral di m pa m pran. Mwen menm m poko nan bagay sa papa, m poko prese. Pa prezante m ni. M poko bezwen bagay sa, m poko fin ak etid. Non, ou pa di move zanmi apre sa. Konprann? Ou jwenn yon mawozo moman sèlman, sèlman m pale w. Depi w manje lajan chango fò pè chango. Men mi te ban mwen non. Dòl. Dòl? Dòl? Ah non, konsa, m pa bezwen konnen non, se lajan ki enterese m. Non, pa enterese m. Dakò? Konsa manman, se lajan ki enterese w. Men lè w pou peyi la, kontan manje, men lè w pou peyi, fò w kontan pou peyi. W ap kenbe m peye l? W ap kenbe m peye l? Mwen k pou kenbe w, lè w ay pran lajan, mwen ki ede w ay pran l. Epi, ok, m vini lakò, ann diskite, ou renmen zen twòp. Non, e pa zen, m se zanmi w. Fò m wè yon bagay pou fè. Fò m ka ba w yon konsèy, ou se zanmi m, m pa ta renmen pou tonbe nan twou. M ba w yon konsèy, piga w, menm si m wè moun nan ap depanse lajan. Ou vle ban m konsèy? Wi, m vle ba w konsèy. Prete m 1000 goud sou ou. Kòm, kòman ou prete w 1000 goud la? Oh, si w vle ban m konsèy, fò w ka ban m lajan. Mwen se manman m k ap voye kòb pou mwen wi, sè m. Manman m k ap voye kòb pou mwen. Anben nan sa la voye ba w la ban m. M pa janm, gen mawozo k ap ba w lajan, ou pa chache mawozo pou ki ba w 1000 goud, se mwen. M pa janm wè do mwen plat, mwen m toujou wè. Lè w pou mande m sonje mande. Lè m pou mande w Poze son cheri, poze son, tout tan nou gen tèt nou espere met chapo, poze son. Chapo, men gen lè chapo la toujou rete atè wi, Epi bon, epi son lè pou l monte nan tèt mwen wi, e èske se pandan w chita w ap voye chapo a vini? Se ou k ap pran chapo a w ap mete nan tèt ou. Non, pa gen granmoun la, yo pa la. Mwen, si yo te la, ou pa t ap sa ka konn moun konsa vre non. Non, m te ka toujou pale, paske se verite m ap pale. Fò m ba w konsèy ou se zanmi m, m pa ta dakò pou tonbe nan yon move bagay. Sèlman, e lavi se dòmi k pa dou. Nan chache mawozo, mawozo, mawozo. Lavi w la pa dou, mwen lavi pa m nan dou. Wi, i dou. W ap pale m sa pi de dou sèm. W ap fè m ri. Fò w ri vre paske se vye koze m ap pale. Si m te di w konsa, si m te di w konsa, e kanpe sou twotwa, M pa kanpe sou twotwa, m jis ap pase yon moun rele m, m pa kanpe sou twotwa. Ou konn wè m sou twotwa? Oh, bon, lòt jou m ap soti lekòl m wè w sou twotwa. An sa vle di m si m kanpe nan wout sou twotwa m kanpe? Anben m fenk kòmanse kanpe sou twotwa, si wout la se yon twotwa li ye. Bon, antoulèka jan w ap pale la, jis mawozo m pral eseye tcheke la pou m wè si m ta tonbe yon lòt fwa ankò. Ok mawozo. Mwen m pa ka tande w ak bagay mawozo a. Wè depi se lè, si m jwenn mawozo pou m kale tèt, m sipoze kale tèt. Kale tèt? M pa wè jilèt nan men w, m pa wè anyen nan men w w ap kale tèt. Ki jan w konn kale tèt a moun? A pawòl mwen yo ka lonje l ban m wi. A pawòl mwen yo ka lonje l ban m. Ok, a pawòl. Antoulèka se sa m te pase di w ti tèt zen m te pase ba w. Sa menm m konnen bouch ou pale. M ale dakò? Ebyen ok sè m. Ti granmoun yo m te mande pou yo. M ta espere lè w vini lòt semèn piga w vin pale m de bèy mawozo sa. M ap toujou pale tout tan la. Ebyen ok. Hey, men m twouve Maylove anraje mesye. Genlè, mwen m rekonèt tout dòl, genlè se pa li ka gen plizyè dòl. Ban m gade si m ta, ou kwè se rele m ta rele l? Non, bèy sa m pa ka ba li nan telefòn, se lakay pou m ale. Antouka m pral kote dòl pou m tcheke dòl pou m konnen èske se dòl m konnen an. Jan m konn dòl pa jwe. Dòl Maylove ap di k mawozo a, hehey, sèt fwa si li lajan sa ap soti nan tou nen. Antouka mwen, m pa ka kenbe bagay la sou kè m, fò m ale kote dòl papa. Moun sa e pa dòl, jan m gen bezwen dòl, m se poko, m pa ka kenbe sa sou m. Se pa nèg mawozo a. Sa k cho menm. Kòman sa cheri? Mawozo w ap di m la? Ah. Tann dat m ansanm avèw w ap rele m mawozo Bèlin. Enben, se paske m konn ou pa gen. Bon, dat m la ansanm avè w, a m ta mande w kòb ou pa ta ban m. Konnya ou pa wè, fò w wè fanm sou twotwa a, ou gen lajan e pou te ba ou. Kòman sa cheri? Ki fanm sou twotwa sa? Anyen, M pa bay pèsòn moun kòb mwen non chè. Kote w te ka bay? E pa mwen k ap fè manti. Di m non cheri, si w tande yon pawòl nan lari a, di m. Oh non, m pa tande anyen. M pa tande anyen. Men sèl sa m tande, dòl mawozo, dòl se kòb l ap mache ba fanm. Kiyès moun sa menm? Moun nou te bay kòb la sa m konnen, ou pa sonje te di m sa? Eh, sista, an palan de sa, m gon misyon m ap ba w ranpli pou mwen, cheri. Sa ye la? M ta swete se pa misyon mawozo nou ap ban m fè tou non. Sa w konnen, lòt jou, pandan m sòti, mwen kontre yon bèl demwazèl nwa, menn. Li mete yon bèl ti kout pantalon prèske bay 100. Ou konnen m tonbe pou demwazèl la menm. Sou plas, m tèlman renmen l, li koupe pòch mwen, li pran 5000 pèso nan men m cheri. Meni, se sa k fè y ap toujou di w mawozo a. Apèn ou wè fanm nan ou gentan bay 5000 pèso. Kote w rekonèt li? Kote w konnen l? Men sista, m renmen l menn. Kote w jwenn bagay sa pitit? Depi w renmen yon fanm, annik premye jou a, fò w bay lajan. Se sa k fè y ap di w mawozo, nèg mòn, gwo soulye. Waw, ou pa joure fò cheri. Non, m p ap joure w. Ou poko joure m la cheri. Non, ou konnen depi w fè yon bagay ki pa dwat, fò m mete w, fò m fè w dwat tou. Apèn ou wè fanm ou pa konn fanm nan, ni an pit ni an pit, ou gentan bay 5000 pèso. Se jan l kanpe a menn, li gon bèl koulè sou li menn. Antouka ou konsa, sa w jwenn lajan. Koulè natirèl cheri, mwen feel li menn. Enben si se pou sa, pap bon, ou menm, y ap fè tèt an chòk, y ap kale wouch si se pou sa. Chak fanm ou wè ki gen bèl fòm, gwo dada, byen kanpe, bay kòb. Lè w gade nan pòch ou, w ap wè vid. M pa konn kisa m ta fè la. W a di se rale yo rale kòb nan pòch ou. W ap pran tèt manzè, w ap fè m kase manzè, èske w rekonèt li? Li rele My Love, yon ti demwazèl nwa. Non, m pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt li? Non. Waw men. Ou plen tèt mwen cheri, pa fè m panse mal de li non men. M pa di w se My Love la non, paske m pa rekonèt My Love la. Ou di w jwenn yon fanm ou renmen. Mwen m tande nan lari a dòt se mawozo. Men m pa konn si se My Love ak si se pa li, paske m pa konnen moun de moun ap pale nan lari. Men pou sa w te vin kote m la menm? Wi, paske m tande dòl mawozo. Mwen m vin dèyè lajan ki nan m, se lajan w ap mache sou la. M vin dèyè lajan ki nan m tou. A kite m pa mande w m pa genyen non sè. Wi, pou mwen w p ap genyen, men si se pou lè w wè fanm gwo dada byen kanpe, si se pou yo w ap gen lajan. A e nan ka la nou ye la sè m, lè m sot travay kòb la w benefisye l. Manje achte w manje la menm. Mwen menm. Ou ka bouke achte manje pou mwen, a ou p ap kanpe pou di sè m, men 5000 pèso m pa ka. Non, jamè. Aprè sa, kote w pral la cheri? Kote m ta prale la ka w, m pa prale menm pou m. So mwen di w mèsi anpil cheri. Poukisa mèsi sa? Dèske w vin di m sa. Kisa? Mwen pa mele m non. Pa mele m. Bèl ti fanm m di w yo di w. Piga m ap mache nan lari a ap rele m mawozo, mawozo, mawozo. Sa se ou ki konnen. M pa ta vle non m site nan lari a pou mawozo men. Pou jan m konnen m jilèt men pou m tonbe nan yon sans mawozo konsa men. Se sa m te ka di. Ou menm w ap rele m mawozo. Non, m oblije. Paske jan m tande bagay la, m oblije vin rele w mawozo. Enben ok sè m, mèsi bokou cheri, m pa gen pwoblèm, m ap jere sa nan sans mwen. Mache ba fanm lajan. Pa chache bagay pou fè ak lajan. Lè w gade nan mont ou w ap wè 13 è, tande. Lè m touche nan semèn nan, m ap ba w yon ti monnen. Sè mwen k ta gen chans sa, sè mwen, ou wè m gen gwo bouda. Ah, men sè m, w ap vin boure tèt mwen la men, nan yon bagay men, nou lè di m jwenn la, m renmen lè di a vin frape m men. Enben, antouka, m ale, frè m. Ou mèt ale cheri. Chache fanm gwo bounda pou bay 5000 pèso. M pa tande men non. Dakò. Mizè lanmou m lan la menn, fout je sot kote l sòti li twouble m menn. Waw menn. Kounye la pou m bay yon jèn fi ki di m nan nesesite 5000 pèso pou l al rele yon moun li trete kòm mawozo. E pi gwo erè l fè ankò, pwòp ti sè m la l rele pou l trete m mawozo. Li genlè pa konn si Jay se ti sè m li ye menm. M konn ki lè m ap prepare pou li, m pa gen pwoblèm. Ok. Oh cheri m sa k ap fèt? Anfòm. Ou pa janm pa bèl ou menm. Konbyen sa? Kote w pral la? Kote m t ap vini? Cheri ban m di m non, kilè w sot nan soti? Ou pa janm pa sou soti, ou pa kite m fin di sa m t ap di w la. Ou konn jere. Ou konn soti cheri, ou konnen w bèl, ou konnen m renmen w. Nan soti, nan soti. Yon pwoblèm m gen la wi. Pa janm pa gen pwoblèm cheri, poukisa menm? Je sais pas, de kote m ta prale dirèk non jis. Èske ou konnen m gen ti mwayen, ou chache yon fason pou avize m cheri, M pa konnen w gen ti mwayen, m konnen ka men m konnen w gen ti mwayen. Ou ap fè m ri. Cheri, domine m menm, ki pwoblèm ou gen la menm? Kay mwen bout. Kay ou bout? Kay mwen bout. Konbyen kòb li ye? 2000 pèso. Ah wi, 2000 pèso. Cheri, m pap ba w manti menn. Ou wè pou jan mwen wè menn, ti sè m nan ap soufri menn. Li sot mande m yon kòb la, m di m pa genyen l menn. Oh, ou vin kote m pou m jwenn kòb la, m ba ou. Enben pa mwen k di w pa bèl non, e jis m vin kote w m vin genyen yon kòb. Kòb m pral peye sòl m cheri, m ap oblije pran l ba ou, pa gen pwoblèm cheri. Mwen konn lòt chèk. Ou bay chèk pou fè ankò ou menm aprè ou. Fo bizou sou pou mwen, menm si w nan mwen mèt fè. Ok, aprè randevou m aprè. Waw, kèt menn. Cheri, fon bizou pou mwen tanpri. Bon, ni aprè m a fè l pou ou. Ban m li apre m a fè l pou ou. Pa okipe bagay la di nan men w. M a fè l pou ou. Oh, cheri, ban m al fè l. M ale, m ale, m ale.